Bonswa tout moun! Kòman nou ye? Sa ka fèt? M sot pran anpil tan pou m prepare ti manje a. Men manje a fini. Ann ale, vas-y. Diri kole, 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 kole avèk pwa nwa. Sa se legim lan. Vas-y. Nou la, nou la, nou la, n ap moute pou nou wè. Men legim lan, nou wè legim lan. Sa pran anpil tan, nou konnen se ti manje kreyòl m ap prepare lakay mwen. Ma chérie, nou pral manje ansanm paske m te gen yon ti strès talè a, m te kouri al achte tomat. Èske nou wè jan m prepare legim lan? Sa se manje ayisyèn. Lè nou se ayisyèn, nou dwe fè chodyè manje lakay nou. Sa se diri an. M ap retire manje a devan nou pou mari m. M toujou bay mari m manje avan. Avan, m ap pran yon kiyè. Padon, stop baby. Come la, just my little volume.